Lòske genyen de chanjman osen de fòmasyon mizikal yo, lòske genyen chanjman osen de òkès yo, de gwoup yo, ke aktè yo, ke manm yo, ke responsab yo kapab montre ke yo a la hauteur. A la hauteur nan sans ke gen moun k ap swiv ou. Sa ke w panse ki pa enpòtan, donk li enpòtan pou moun nan. Jodi an la, konbyen moun ki konnen ke tèl mizisyen soti o sen de Praise-Hym, tèl chantè te la, yo pa la ankò? E se yonn nan pi gwo pwoblèm jodi an ke m genyen avèk aktè kretyen yo anndan sektè sa a. Nou fè bagay yo jan ke n vle, an pansan ke pa gen moun k ap regade nou, an pansan ke nou pou kò nou nan bout kwen an oubyen nan jaden an oubyen nan savann nan. Donk li pa ka konsa. Oke? Donk li pa ka konsa. Donk aktè yo, m touche Praise-Hym Gospel Band ki Orlando. Men se sur ke gen anpil fòmasyon mizikal jodi an la ou pap konnen ni chantè ni mizisyen ki o sen de yo, ki anndan yo. Ò yo pral di yo gen platfòm. Donk yon fòmasyon mizikal gen yon paj Facebook. Ann ta va di ke moute sou Galaxy Évangélique. Mwen sipoze jwenn tout enfòmasyon ki lye a òkès Galaxy Évangélique. M pa oblije nan mande Maestro Folero Etienne ki non tèl chanteur, ki non tèl mizisyen non. Yo sipoze aranje yo pou ke yo mete enfòmasyon sa yo disponib pou non sèlman medya yo, journaliste kiltirèl yo, men osi moun ki ap konsome. Jodi an la gen anpil moun ki ap di yo pa ban nou, yo pa vreman bay aktè kretyen yo enpòtans. Men fòk nou travay tou. Jodi an se pa konsa non, Maestro Richie, hein, de klass rete li popilè. Se pa konsa non, Gazzman Couleur rete li popilè. Yo vann tèt yo. Ou gon pakèt moun anndan yon sektè ki pa menm konn sa y ap fè menm. Laplipa nan yo, majorite ladan yo. Donk, m vle ke n leve nivo a. E mwen menm, gen moun ki p ap janm konprann mwen non. Gen moun ki p ap janm konprann mwen. Lè m ap pale de komèsyalizasyon an, lè m ap pale de fè mizik pwofesyonèl, gen moun ki p ap konprann mwen. Paske yo pa wè tèt yo kòm pwofesyonèl vrèman. Yo pa wè tèt yo konsa. Donk mwen menm m di w ke li enpòtan pou ke jodi an, m oblije bay nou ti konsiltasyon sa yo gratuit, hein. Paske mwen vle chanjman yo fèt, mwen vle ke sektè la, donk, reprann ni. Ok? Donk ke nou kòmanse mete enfòmasyon yo disponib. Ok? Ke nou kòmanse mete enfòmasyon yo disponib pou non sèlman konsomatè yo, men osi de medya de animatè, hein, de konpa. Donk, genyen yon nouvèl figi, yon nouvo chantè ki o sen de Praise-Hym Gospel Band. Èske se kenbe l kenbe, paske te genyen 2 chantè, donk nou pa wè prezans yo o sen de band nan? Enfòmasyon sa nou poko genyen l paske nou poko pale avèk sof Marc Chéry oubyen Maestro Jean Antoine. Nou wè chanjman de non sèlman yon gitaris e osi yon basis. Enfòmasyon sa ankò nou pa genyen l. Donk, pwoblèm nan pa nan chanjman an non. Pwoblèm nan nan lòske w fè chanjman an, donk ou pa fè moun konnen ke w fè chanjman. Pa bliye ke, se vre ke nou anndan yon sektè kote ke Prèske tout moun ap fè afè pa yo jan yo vle fè l, jan yo swete fè l, jan yo ka fè l, jan yo vle fè l. Men, ekoute, moun ki ap swiv ou yo, pou yo fè w konfyans, pou yo wè nan ou menm yon lidè, fòk konpòteman ou egzanplè. Fòk lè y ap gade w, yo wè efektivman ou se yon lidè. Hein? Fòk lè y ap gade w, yo wè ke w se yon lidè. Donk, jodi a, mwen fè apèl sa a. Apèl sa a, byen si, a tout aktè konpa yo. Paske mwen, m se animatè konpa. E depi le premye jou ke m t ap entegre m nan chan an, donk m te di ke mwen menm m ap fè konpa. Osi senple ke sa. Alò m di osi senple ke sa, donk. Pou anpil moun li pa senp vrèman. Men, jan m di nou an, donk m vle kòmanse wè sou platfòm yo, sou paj Facebook yo, lè m moute sou Prezim Gospel Band, lè m moute sou Galaxy Évangélique, lè m moute sou Modulation Divine, lè m moute sou Onksyon Mizik, sou Pwomosyon, pou ke m jwenn enfòmasyon yo disponib. Non chantè yo, non mizisyen yo, non maestro an. Donk, platfòm nan se pou sa l la. Lè w ap kreye paj Facebook la, donk Facebook ba ou espas pou mete tout enfòmasyon konsènan antrepriz lan. Medam, mesye, ekoute byen. Fò n pa jwe a bagay serye. Fòk nou pa jwe a bagay serye. Donk, yo lèse espas pou ke nou mete, pou n mete enfòmasyon konsènan sa ke n ap fè a. Sa vle di ke n tèlman popilè, moun tèlman konnen nou, donk li pa enpòtan pou ke nou mete non atis yo, non maestro an, non mizisyen yo. Nou tèlman gentan popilè, donk, m pral di nou yon bagay. Nou wè, nou wè sektè sa, gen anpil atis, gen anpil maestro, anpil fòmasyon mizikal, anpil òkès ki anndan sektè sa. Depi yo konnen gen 5 moun k ap gade yo, yo panse yo fin rive, yo popilè. Soyons sérieux, mesdames, messieurs, soyons sérieux. Se sa k fè ke nivo ke m ap moute chak jou avèk nou an, donk fòk nou entèlijan pou n wè l e pou nou mache ladan l, paske gen bagay m p ap janm lèse pase. M pa gen pwoblèm jodi an la, si Prezi m ap fè ou konprann, donk, bon, yo fè mizik pou pase strès, aktè yo fè mizik pou, ou konprann, pou, kòm, yo pran l kòm yon pastan, oken pwoblèm. Men ke yo di sa ouvèteman, mwen pou m tou etenn limyè sou yo, paske mwen m pa ka fonksyone avèk de moun k ap fè bagay pastan. Sa m klè. Si n ap fè, si n vle fè mizik pwofesyonèl, ke nou aranje n. E se pa sèl Prezim non. Tout lòt fòmasyon mizikal ki anndan sektè a. Donk, moun ki pa fè, moun ki pa vle fè bagay pwofesyonèl, nou mèt fè m konnen sa. E sa k fè ke mwen menm, m kòmanse bay nou nouvèl la menm depi an 2022 an la. Paske mwen m klè sou sa, apati de 2023, moun ki panse ke bagay yo pral gratis ti cheri, donk li p ap sa. M klè a tout moun. Ok? Men jodi an tou, nenpòt moun ki kontakte m, di m ke animatè Ricky, tu sais quoi, donk, m pa konnen, m gen yon spot, yon pwogram, donk, depi l fèt nan respè, m ap vann ou. M ap vann ou. Byen ke m wè gen anpil aktè anndan sektè a, atis, gwoup, koral, fòmasyon mizikal, Cœur d'homme. Anpil ladan yo, lè y ap fè aktivite, yo bliye platfòm yo. Yo bliye animatè yo. Yo bliye radyo yo. Men lè, pa egzanp, flyer an sòti, yo fou kounye a y ap chèche w. Se kòmkwa se kounye a yo konnen egzistans ou. Donk mwen menm lè sa, m di w mèt fon poze. Ou mèt fon poze. Donk, ou mèt fè yon poze. Donk, lè w konprann sa w ap fè a, donk w a vin sou mwen. E m pral kòmanse etenn limyè sou anpil gwoup, wi, anndan sektè a. Nou mèt kwè sa m di nou an. M pral kòmanse etenn limyè sou anpil gwoup anndan sektè a. Yon premyè fwa, m vann ou, m pale de ou. Oke? San ke ou pa t konnen si m t ap pale de ou. San ke m pa t konnen si w te egziste. Donk, m vin tonbe sou ou, m ap pale de ou. Men w konnen egzistans mwen, w ap fè aktivite, w ap fè konsè, donk w ap fè festival ou, ou pa enkli m ladann, m p ap ba w manti guys. Ou p ap jwenn platfòm Ricky Show a pou ki jisteman ede w nan pwomosyon. Sa w p ap jwenn li. Ah! Sa mwen oblije klè avè tout moun. Mwen oblije klè avè tout moun. Paske mwen wè l anndan sektè lan. Genyen anpil aktè, se lè yo fin planifye, donk tout afè yo fin sòti deyò, flyer, spot, ou konprann? Anpil fwa ou ba de platfòm de radyo ki p ap menm ap vann yo kredi epi ou menm ki ap pale de yo chak jou, yo bliye, yo bliye sou la. Vi ke se mwen k ap met limyè sou ou, m ap etenn li. Kounye a lè w konprann sa, donk wa aranje w pou n fonksyone jan ke n sipoze fonksyone. Men mentenan, avan menm ke m kontinye, m pral di yon grenn bagay. Gen yon tandans, yon pratik ke m wè. M pa vle l konsa paske m te ka toujou kite l ale, oubyen m te ka toujou lèse l mache. Men m pral di n poukisa jisteman ke m p ap lèse l mache. Se paske mwen kwè nan kolektivite. Mwen kwè nan ekip. Mwen kwè nan ansanm. Gen yon pratik, gen anpil aktè, ke se swa konpa, atis, gwoup, fòmasyon mizikal, kè d'òm, ki jete, lage yo sou platfòm Ricky Show a. Donk se byen. Ke se swa an Ayiti e enkli dyaspora a. Men ann ta di ke n ap fè l pou tout emisyon ke n konnen ki ap vann nou yo. Gen anpil moun ki akwoche avèk mwen oubyen platfòm mwen an, se paske yo konnen ke donk lè w pote yon bagay ban m, donk mwen mete w sou platfòm nan, donk gen de twa grenn moun k ap wè l. Men, an nou fè yon ti desann Ayiti, Okap sitou. Men se pa de twa emisyon ke m konnen ki ap vann anpil atis, anpil gwoup, anpil fòmasyon mizikal. Èske menm rapò oubyen menm relasyon ki devlope jodi an la avèk mwen, ke n devlope avèk mwen yo, èske n devlope yo tou avèk animatè sa yo ki Okap la? Èske n devlope yo jisteman avèk lòt animatè donk ki nan kapital peyi an oubyen lòt vil de pwovens yo? Èske n devlope yo? M pa pral, m pa pral endekse, m pa pral site non aswè a, m p ap fè l. Men mwen obsève, donk mwen wè l la. Se vre ke nou menm kòm aktè nou chak jou swanye relasyon nou avèk aktè konpa yo, ak aktè ki anndan sektè evanjelik la. Paske m se, m se yonn nan moun ki, avan menm ke m lanse emisyon konpa sa, ki chèche wè anpil aktè konpa. Enkli lòt tandans pou mwen eksplike yo kisa ki Ricky Show an. E moun ki konnen kisa ki Ricky Show ap konnen ke Ricky Show se yon pwojè ke li ye. Se yon pwojè ke n genyen. Donk se yon pwojè donk a lon tèm, donk nan 15, 20 tan. E la n pwojte nou. Mwen salye Luxène Dorisca ke m pral resevwa toutalè. Genyen Maestro Folero Etienne ki ap regade emisyon an. Genyen atis Carmelo Louis ki ap regade osi emisyon an. Genyen animatè Wendy Romain, genyen atis Ismaël Marcellus, genyen Louis Gaspard, donk youn nan responsab de Révélation de Chili, osi yon pwomotè nan Chili. Epi genyen Maestro Games Fodwas, hein. Gwo maestro. Misye o sen de Sin Divine, hein. Bèl fòmasyon mizikal. Epi genyen animatè Sayul, Sayul Innocent Spirituel. Donk tout pou n salye. Donk mwen te vle jisteman fè pwen sa a. E m fè l se paske mwen kwè jisteman evolisyon oubyen revèy ke m santi k ap fèt la, donk m p ap ka fè l pou kò m, oubyen m pa pral nan yon tandans ke, bon, sèt m gen yon bèl platfòm, donk m gen yon bèl emisyon, gen anpil aktè ki kòmanse rive sou mwen, men m pa sèl anndan sektè a, gen anpil lòt jèn tou k ap fè efò. Oubyen gen de jèn tou k poko jwenn mwayen ke m jwenn yo, ki poko ka lanse yo, men y ap vini. Men si n konnen ke y ap vann nou, si n konnen ke y ap pale de nou menm, fòk nou ba yo respè a, fòk nou ba yo love la. Gen anpil aktè anndan sektè a e konsa yo ye. Bay de moun oubyen de platfòm, de animatè ki pa menm konnen egzistans yo non. Y ap ba yo love, ou konprann, pale de yo, site non yo, site non platfòm yo. De moun ki ap vann yo chak jou, yo p ap pale de yo, yo p ap mete logo yo. Sa n di n ap fè la guys? Donk m te vle fè pwen sa. E m gon grenn rezon k fè m pa site non animatè. Se paske gen anpil ladan yo, yo pa fin twò orijinal tou. Yo p ap pale de pwoblèm yo. Se kòmkwa y ap tann animatè yo ki pale de pwoblèm pou yo. Donk ou p ap janm wè sa. M ap pale, ou konprann, m ka toujou touche w, men m p ap janm endekse w, m p ap janm site non w. Donk jodi an, lè nou wè pwoblèm yo anndan sektè an, fòk nou kòmanse poze yo, paske si n pa poze yo, kilè n ap jwenn solisyon yo? An sa vle di ke animatè w lan pèdi tan l, ou konprann, prepare emisyon pou nou, ap vann nou chak jou. Donk, m pa konnen men nan vil Okap, m si ke ka pa gen twòp emisyon konpa, men m panse ke gen emisyon konpa Okap. An n pa ka chwazi, ou konprann. Bon, vi ke animatè Ricky, platfòm Ricky Show an poko deside kouvri jis oubyen pran yon ti frè nan men nou pou sport, pou jisteman m pa konnen, men pou pwomosyon gwoup nou oubyen aktivite nou, men m panse ke gen gwoup Okap jis, gen emisyon Okap, gen emisyon konpa Okap jisteman ke omwen nou ka, menm lè l pa anpil, men m panse ke omwen gon jès ke n ka fè avè de animatè ki ap pale de nou, ki ap vann nou. Ok? Jodi a nou gen yon gwo pwoblèm anndan sektè a. Donk, fòk nou leve nivo an, ok? Fòk nou leve nivo an. Donk, nou pral.